pou m di nou ke gouvènman an gentan fè apèl de desizyon an. Men m te di nou ke nou te ka atann nou a apèl la. Men sa nou vrèman pè se rekou nan Kou Siprèm nan. Si yo fè rekou nan Kou Siprèm nan, se la tout danje a ye. Men, si yo fè rekou nan Kou Siprèm nan tou, Kou Siprèm nan di ke l p ap tande li, la sa a yo gen gwo pwoblèm tou. Donk, s on arme à double tranchant ke l ye. Donk, kisa k gen jodi a? Gouvènman an fè apèl. E lè yo fini, yo fè yon motion to stay, yo di jij la konsa ke e yo pa, desizyon pou yo kanpe tps la, se pa yon desizyon ke jij ka e di yon mo sou li, paske lwa amerikèn di ke lòske se sekretè Homeland Security a ki pran jan de desizyon sa yo, jij pa gen dwa pran e entèvni sou li, ce qui est faux paske sa rive deja nan plizyè ka, notamman lè Trump te la premye fwa a, pa gen jij ki te dakò avè yo ke pa gen judicial review. Donk agiman sa nou pa panse l ap fè kenn sans. Donk kisa yo mande finalman? Yo fè e apèl nan DC District Court, epi dezyèm sa yo fè, yo di jij la ke yo ta renmen ke jij la kanpe desizyon l lan pandan ke tribinal apèl la ap panche sou kesyon an. Sa nou konnen ke jij la p ap fè l, e avoka gouvènman yo gentan reponn, yo di jij la ba yo yon briefing schedule, donk sa vle di yon orè pou ke tout moun ka, de pati yo mete memorandòm yo pou ke yo kontinye diskite. E lè ou mande yon stay, jeneralman, se paske gon ijans, ok? Sa vle di ke si yo pa ba w stay la, ou pral sibi prejidis ireparab. Avoka gouvènman yo gentan fè agiman, yo di ke TPS Ayiti la depi 2010. Depi 2010, moun yo gen TPS. So, kisa ki ijan la pou jij la ta kanpe desizyon l lan pou pèmèt ou depòte moun yo, alòske moun yo pa reprezante okenn danje. Donk, se la nou ye, e nou konnen m ap swiv sa de prè, pa gen panik, e se yon bagay ke nou t ap atann nou ki te ka rive, men e afè apèl la pa chanje anyen nan sa k ap pase la, a savwa ke moun ki gen TPS, nou gen pwoteksyon, e moun ki elijib pou TPS e ki gen yon aplikasyon ki pending, nou gen pwoteksyon tou. Donk, okenn pwoblèm. Se tout sa m te gen pou nou. E la a, m santi ke gen anpil moun ki gen anpil, anpil kesyon. Kisa m vle fè nan jou k ap vini la yo? M ta renmen fè yon Zoom. M ap ban nou enfòmasyon yo e trè pwochènman. M ta renmen fè yon Zoom. Tout moun ka monte sou Zoom nan epi m ap ban nou chak yon kesyon. Chak moun ap poze yon kesyon, yon minit, m voye w ale, m p ap fè de kesyon pou kenn moun, men l ap gratis, konplètman gratis, konsa lè moun gen kesyon, m a ka adrese yo. Anpil moun ap ekri m kesyon nan email, nan Facebook, m pa gen tan pou m fè sa a, men m ka fè sa nan yon Zoom, kote ke nou monte, nou fè 2, 3 zèdtan, epi m reponn tout kesyon ke nou genyen, epi nou fini. Se tout sa m te gen pou nou jodi a. M di nou pa panike, n ap pran bagay yo un jour à la fois. Tout sa w bezwen pou imigrasyon 50 eta, tout sa w bezwen pou aksidan nan tout eta Florid la, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38.